dim. W ap di Bondye mèsi paske l resisite w. W ap di Bondye mèsi paske ou te mò, ou te mouri nan lespri, men l resisite w. Non sèlman l fin resisite w, li mete w anwo, dans le troisième ciel. Li mete w kote Papa ye an. Kounye a la, alelouya, lòske Jezi Kris ap vini ansanm avèk zanj pwisans li yo, l ap parèt ansanm avèk vrè ou menm nan. Pourquoi devons-nous remercier le Seigneur? Poukisa nou dwe remèsye Senyè a? Nou dwe remèsye Senyè a premyèman. Alò, mes bien-aimés, se yon lis non exhaustive, sètadi se pa yon lis ki konplè. An plis de sa m pral di la, gen lòt moun, gen lòt predikatè, gen lòt sèvitè, sèvant sou YouTube oubyen pami nou k ap tande m nan legliz lan, ki gen lòt y ap kapab ajoute ankò. Se sa k fè m di w se yon lis non exhaustive, sètadi ki pa konplèt, rezon ki fè w kapab remèsye Senyè a. Premyèman, n ap remèsye Senyè a paske il nous a ressuscités spirituellement. Ephésiens chapitre 2, verset 4, 5, 6. An nou gade sa Pòl di. Sa se youn nan rezon n ap remèsye Senyè a. Efezyen, tousuit apre liv Galat lan, nou dwe jwenn lèt Pòl ekri ansanm avèk Efèz yo. Tousuit apre Galat, nou sipoze jwenn Efezyen. Wi, Efezyen chapitre 2, vèsè 4, 5, 6. Men sa sèvitè a di, Mais Dieu qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. C'est par grâce que vous êtes sauvés. Verset 6. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Bondye ki rich an mizèrikòd, Akoz de lanmou sa, gran lanmou sa, li renmen nou an, nou menm ki te mouri. E sa fè gon kantik ki di konsa, Li Kris pran lanmò an, mwen te fin pèdi. Adan te vann mwen, mwen te fin pèdi. Kris pran lanmò a, li ban mwen lavi. Adan te vann mwen, mwen te fin mouri. Kris pran lanmò a, li ban mwen lavi. Adan te vann nou akoz dezobeyisans nan jaden an. Ebyen, nou tout vin mouri pa ann Adan. E sa k fè Ekriti an pale de Jezi Kris kòm etan le second Adam. Le premier Adam, an fèt, nous a vendus, li vann nou tout. Pa pri dezobeyisans lan, li tonbe sou lemonn antye. E mentenan sa second Adan an vin fè, asavwa Jezi Kris, nou jwenn tèm sa a nan 1 Korentyen chapitre 15. Jezi Kris, piske premye Adan li dezobeyi ou tout mouri, ebyen second Adan sa l fè? Li pran lanmò a. Piske nou tout te mouri ann Adan, ebyen Jezi Kris mouri, e sa fè Ezayi 53, brize pou nou, pour nos iniquités, brisé pour nos maladies, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. C'est par ses meurtrissures nous sommes sauvés, nous sommes guéris. Sa se tèks kwayan yo, sa se tèks sila yo ki appelés à faire connaître le nom de Jésus. Tout moun ki aspire à remplir la tâche de l'évangéliste, de yon femme évangéliste, ou dwe konn tèks lan, e ou dwe sansib maten an, ou dwe tande sa n ap di w maten an. Ou dwe remèsye Bondye paske premye Adan te vann ou. Ansèt ou dans la chair te vann ou. Premye Adan vann ou pa pri dezobeyisans. Sa Jezi Kris fè, li pran lanmò an, li ba w lavi e l mouri nan plas ou. E sa fè w chante ou pa konnen kisa w kapab fè. Kris pran lanmò, li ba w lavi. Se sa ki sijè remèsiman w. E maten an sa dwe ajoute nan lis rezon w ap remèsye lesyèl. Ou remèsye lesyèl paske Jezi Kris resisite w. Ou te mouri pa ofans ou yo, ou te mouri pa krim ou yo, ou te mouri pa fòfè w yo, ou te mouri, ou te mouri nan tout fason w t ap mache. Nous étions tous morts. Pèsonn pa t epanye de lanmò sa, tout nasyon, nou tout nou te mouri. Men Kris nous a rendu la vie. Jezi Kris ban nou lavi maten an. Konbyen moun ki aksepte lavi sa a? Konbyen moun ki aksepte lavi Kris la maten an? Ann di mèsi Jezi pou lavi ou. Mèsi Jezi pou lavi ou. Mèsi Jezi pou lavi ou. Nous étions tous morts par nos offenses. Men Kris ansanm, li resisite nou. Li met lavi nan nou, menm jan avèk pil zosman deseche yo. Nan Ezekyèl chapitre 37, lòske Letènèl pale ansanm avèk pwofèt lan pou l di l, èske w panse zo sa yo kapab reprann lavi? Èske w panse chè kapab pouse? Pwofèt Ezekyèl di, ou konnen, Mèt. Ebyen, li di, kòmanse pa pwofetize, e maten an, ou menm ki te mouri, pe enpòt sa ki te mòbid, pe enpòt sitiyasyon ki te rann ou, ki te rann ou mòtèl, e maten an, se pou Kris lan mete lavi nan ou menm, se pou Kris lan resisite w, e maten an, nou santi ou kòm yon asanble moribond, yon asanble ki fwad, e maten an, mande Senyè an, pandan m ap pale la, se pou l ilimine zye kè w, pou w kapab konprann mistè sa a. Lè w ap pale de lanmò de Jezi Kris, bienfè Kris a la kwa. E mwen menm, mwen di pi douvan, lòske mwen resevwa benediksyon ekonomik lan, tout sa m ap fè, tout rad m ap mete, l ap gon kwa ki sou li. Lè m ap pote yon chemizèt, se pou l gon kwa sou li. Lòske m ap pote yon mayo, se pou l gon kwa sou li. Chemiz m ap mete, se pou l gon kwa sou li. Pantalon m ap mete, se pou l gon kwa sou li. Soulye m, tout sa m ap fè. E lè w antre nan pòt lakay mwen, nan mezon Senyè a ap fè pou mwen an, moun k ap travay, k ap fè pòt lan, se pou gon kwa ki pou sou li. Paske lè w panse ansanm avèk imaj lakwa sèlman, e lòske w wè lakwa, lòske w gade lakwa, lakwa senbolize lavi. Ebyen, si w jwenn rezireksyon maten an, se gras a sakrifis sou lakwa. Èske w ansanm avèk mwen? Kris resisite w. Ou menm ki te mouri espirityèlman, nan pati lespri w te mouri, ou pa t kapab viv, ou pa t ap viv. Men Kris, li resisite w. Non sèlman li fin resisite w, li pa kite lespri w konsa. E Pòl di konsa, li pran w, li fè w chita anwo nan syèl yo. Il nous a ressuscités ensemble, e sa l fè, li mete w chita pi wo. Pi wo pase sila ki te pote lanmò pou ou an. Kounye a, anfèt ke w ap domine lamò, paske w pi wo ke lamò, paske an Kris, ou chita nan Kris, lavi w nan Kris, lavi w kache nan Kris. Vi sa ke w ap mennen isiba a, se pa vi sa ki apateni ansanm avèk ou menm. Vrè ou menm nan, Pòl di, votre vie est cachée dans le Christ. Votre vie est cachée dans le Christ. Vrè ou menm nan, li kache nan Jezi. Èske w ansanm avèk mwen maten an? Vrè ou menm nan, sa m ap gade la, si se te vrè ou, si se te ou menm sa, anpil moun la, yo pa t ap kapab la, jan jennonm sa t ap ye. Se paske w kache dans le Christ. Apre w fin jwenn rezirèksyon espirityèl ou, ou kache nan Kris. Ou pi wo pase sila k ap komèt dega nan mond sila. E sa fè nan Galat 1 chapitre 4, nan lòt pwen nou pral wè sa. Christ s'est offert lui-même en sacrifice pour expier nos péchés, afin de nous délivrer du monde présent dominé par le mal. N ap kite tèks sa pou pi devan. Sa se yon premye rezon, yon premye rezon k ap ajoute nan sijè aksyon de gras ou, nan sijè remèsiman w maten an, se ke Kris resisite w. Kounye a lè w ap priye, w ap di Bondye mèsi. W ap di Bondye mèsi paske l resisite w. W ap di Bondye mèsi paske ou te mò, ou te mouri nan lespri, men l resisite w. Non sèlman l fin resisite w, li mete w anwo nan le twazyèm syèl. Li mete w kote Papa ye an. Kounye a la, alelouya, lòske Jezi Kris ap vini ansanm avèk zanj pwisans li yo, l ap parèt ansanm avèk vrè ou menm nan, lòske ou va jwenn redanmsyon pou kò ou. Sa yo se yon premye rezon.